Jodi a n ap gade dire de vi yon moun, m kapab di li menm enferyè avèk yn segond. Paske ou gen dwa ap mache la, gen yon kesyon de bal pèdi kounye a, ou gen dwa pran yon bal pèdi. Se avèk yon santiman de dezespwa ke n ap viv nan peyi Dayiti jounen jodi a. Paske nan tan avan yo, lè n te konn ap viv Pòtoprens, donk nou konn ap soti, m konn ap soti an pwovens, m rive Pòtoprens a 11 è diswa, m ap antre lakay mwen Dèlma 24, san pwoblèm. Donk sa pa rive anpil tan la, nan 2, 3 zan la yo, nou wè peyi a vin deteryore, nou tonbe nan yon veritab kawo. Tout zòn ki genyen yo, yo sibi yon enpak, mwen menm tou m sibi enpak lan tou. Imajine w kounye a la, m te kapab di m pral lavil. Dayè mwen se yon direktè lekòl. E si m ta di m pral nan ministè edikasyon nasyonal, ki kote m ap pase? M pase pa Dèlma 24, m p ap bon, m pase pa Nazon, m p ap bon, m pa bezwen menm di pou m ta pase zòn sikilasyon pou m al anba lavil. De ce fait, nou wè tout kote yo, yo vin se yon sit.